Ok, bonjou, bon retou nan videyo sa. Nou pral montre w kijan ke ou kapab enstale sa nou rele Microsoft Office, ki gen package lan, sa vle di Word, Access, Publisher, etc. Ok, so, n ap gade avan èske nou menm nou gen. Nou prale nan Start la, epi n ap fè check pou nou wè, e nou ka ekri Microsoft, Microsoft, ok, èske nou wè nou gen la? Sa vle di pa gen la, ok, pa gen Microsoft Word, Excel, etc., PowerPoint. Nou pral enstale li kounye a ansanm avèk ou. Nou prale nan fichye kote nou gen nan, fòk ou gen sou yon kle USB pou kapab fè sa ansanm avèk nou, ok. So, ban mwen, wi, sa se li menm ki la. Epi, men setup lan ki gen, e n ap klike, n ap fè doub klik sou setup lan pou nou pran, ok. E, vwala, n ap di yes, e n ap pran ni, e n ap tann ni lanse. Vwala, kisa n ap fè? N ap di install now. Ok, l ap pran la. Vwala, nou wè la, l ap mache e n ap kite li pwogrese, paske l ap pran du tan pou ke li pran tout, l ap gen yon tout nèt package lan. Pa bliye, fòk ou al telechaje l pou kapab genyen li, ok? Nou pa lontan fini, ok? L ap mache, l ap pwogrese. Ok, nou pa lontan fini la, ok, li prèske fini. Donk, n ap gade pwosesis lan ki ap prale, k ap mache. Donk, li pa lontan fini, pou nou pran tout package Microsoft Office la, ok. Donk, k ap pèmèt nou aksede ansanm avèk lòt pati yo. Donk, si n ap kòmanse gade la, nou wè package li ye a, nou wè tout sa ke li gen, Access, Publisher, Notepad, Outlook, PowerPoint, etc. Ok? Ok, vwala, se deja tèmine, li deja fini. Sa k fè nou pa wè li la. Donk, kisa n ap fè? N ap minimize sa. Sa vle di, wa, n ap minimize li la. Epi kounye a, nou prale sou start kounye a pou nou wè èske tout bagay ok. Start, epi n ap eseye ekri sa nou, bon, yo gentan moute la, men ni Microsoft Word, ok. So, Microsoft Word, PowerPoint, Outlook, ok. Donk, sa vle di nou gentan wè sa la, n ap fè Microsoft, ok. Wè, sa, Word gentan moute pou nou ouvri Word la, talè an, nou pa t wè sa. Excel gentan moute si nou vle ouvri Excel, etc. Donk, ok, se konsa ke ou menm ou kapab enstale Microsoft Office sou òdinatè ou. Kounye a, nou gen aksè pou nou al open Word, epi lè fini pou nou kapab fè travay nan nenpòt dokiman ke nou bezwen sou Word, etc. Ok, mèsi, bye bye, à la prochaine. Pataje videyo an pou plis moun ka jwenn li.